M ap voye yon gwo salitasyon pou tout moun ki pral gad videyo sa yo. Se yon seri ke n ap fè sou liv Apokalips k ap gen anpil videyo. M ap priye o non de Jezi ke n ap peye anpil atansyon a mesaj sa yo paske n ap viv nan dènye moman an pou Jezi tounen. E l te fè nou pwomès ke l al prepare yon plas pou nou e se la ke nou va ye avè l. Ke Bondye beni nou. Alelouya. Jezi, n ap di w mèsi maten an dèske ou ban nou kouraj nan moman difisil sa yo pou nou pataje pawòl ou a pèp pa w la e a moun ki poko asepte w yo tou. N ap priye pou tout moun nan mond lan k ap pataje levanjil Kris la a tout senserite. Ke Lesentespri va ba yo kouraj. Mwen konnen moman yo trè difisil pou nou tout, men mwen onore moun ki kanpe nan levanjil Kris la pou pataje l nan mond difisil sa a. Se konsa nou di w mèsi maten an, o non de Jezi de Nazarèt. Amèn. Sè m, kijan w ye la maten an? M byen ak gras a Dye, e ou menm? Mwen byen, ak Jezi, tout bagay trè byen. Jodi a, nou pral kòmanse nan Apokalips chapit 2. M konnen ke w li l deja. M pa konnen si w gen keksyon w ta renmen poze anvan, oswa n ap antre nan chapit la dirèk pou tout moun ka jwenn gras ke Bondye pral pote pou nou an. Wi, non. M pa ka tann pou m wè kisa 7 legliz yo di. So, n ape kòmanse pou moun ka, pou Bondye ka revele tout sa nou bezwen konnen yo a nou. Enben, oke. An nou kòmanse nan chapit 2, vès 1. Ekri zanj legliz ki nan lavil Efèz la, di l konsa, Moun ki kenbe sèt zetwal yo nan men dwat li a, moun k ap mache nan mitan sèt gwo lanp sèt branch lò yo, men sa li voye di ou, Mwen konnen tout sa w ap fè, jan ou travay di, jan ou gen pasyans. Mwen konnen tou ou pa ka sipòte mechan yo. Ou sonde tout moun sa yo k ap pran pòz apot yo, ou dekouvri se mantò yo ye. Ou wè la a, ou wè legliz sa a, se Efèz. Efèz se ki bò l te ye? Se te Azi Minè li te ye, kounye a ke nou rele Tiki. Tiki sa a, se yon kote ke Satan te chwazi menm pou l abite. Se la ke ou ta ka di sou tè a, tout fòs mal la, se la l te orijine. So, Jezi li menm, sa l fè, pou l nan konba avèk fènwa a, li pote limyè l nan zòn sa a. Li bati 7 legliz. E 7 legliz sa yo, ou pral wè ke ènmi an te fè bagay yo difisil pou yo anpil. Men nou wè lidè nan legliz sa a, li menm li te kenbe. Wè, Jezi menm ba l remèsiman dèske l te kont anpil bagay ki t ap fèt, ke li menm li t ap fè yon bon travay. E ou wè menm, Jezi menm di l konsa, li sonde moun ki di yo apot, ke vrèman, yo pa apot. Se konsa ke m ta renmen nou konprann ke 7 legliz sa a, ke Bondye te chwazi pou l mete yo lan Azi Minè, se konsa tou ke Bondye chwazi nou, nou menm, pou nou lan pozisyon ke n ye jodi a. Paske se nou k legliz la. E se Lesentespri kounye a k ap gide nou. Ou wè? Ou ta ka di se Lesentespri ki lidè nou, epitou kounye a se nou menm ki kò Kris. Tout sa legliz sa yo t ap pase, ke Lesentespri te kont sa yo t ap fè yo, nou menm nou fèt pou gade yo jodi a lan vi pa nou, si ke nou gen pwoblèm sa yo, pou nou tande sa Lesentespri ap di nou, pou nou wete kò nou ladan yo. Se poutèt sa ke liv Apokalips 2 avèk 3 a, ki pale de legliz yo, ann nou pran tèt nou kòm legliz la. E tout pwoblèm Lesentespri te gen a legliz sa yo, kounye a nou menm nou pral wè ke si n a ka viv meyè. But ou wè frè sa a, ke Lesentespri te avè l, Jezi te renmen l, Jezi kontan jan l ye, men nou pral wè èske Jezi ap gen yon bagay pou l di l ke l p ap fè. Paske gen anpil nan nou k ap preche levanjil, epi tou nou konprann ke tout sa n ap fè trè byen. Men, si Lesentespri di w pa fè yon bagay, se pou tande l, epi tou retounen, ou fè sa ki dwat. Men, ou di an nou mete tèt nou kòm legliz la, men nou se legliz la, pa vre? Wi. Ok. Men lontan lontan, te gen legliz kankou moun yo reyini, menm jan kounye an tou yo reyini lan legliz. Men, Bondye vle pou pèp pa l la adore l nan lespri e verite. Lapawòl la se li tout bagay. Al legliz pa sove yon moun, paske gen plizyè legliz. Se kankou yon moun ki fèt nan yon garaj, li p ap sot yon mekanisyen poutèt sa. So, anpil moun k al legliz, si yo pa ret nan lapawòl de Dye, epi tou yo pa pran enstriksyon nan men Lesentespri, ki pou gide yo, ki pou korije yo, epi tou pou yo obeyi sa Lesentespri ap di a, paske jan Bib la ekri ke sali se yon bagay pou travay li, se yon bagay gratis Bondye ba w pa gras, men fòk ou travay li, gen kondisyon nan sali pou kenbe. Menm jan avèk Jezi ki te fèt nan yon pak. Li pa yon animal pou sa. Non. Li fèt nan pak bèt, but li pa t sot yon bèt. Vwala. Se nan menm sans, yon bèl bagay ou di la, yon bèl egzanp, se konsa tou, yon moun k al legliz, sa pa vle di ke se yon kretyen li ye. Nou pral nan vès 4. Men repwòch mwen gen pou m fè ou, koulye a, ou pa renmen m menm jan ou te renmen m anvan an. Sonje kote ou te ye avan ou te tonbe a. Tounen vin jwenn Bondye. Reprann lavi ou t ap mennen menm anvan an. Si ou pa tounen vin jwenn Bondye, m ap vini kote ou ye a, m ap wete chandelye ou a la nan plas kote l ye a. Wè, Jezi te gen yon pwoblèm avèk lidè sa a ki t ap dirije legliz sa a. Se menm jan an tou, si Jezi gen yon pwoblèm avè nou, fòk nou fèt atansyon paske l te di l ap etire chandelye a, l ap etire legliz sa a kote l ye a, si lidè a pa retounen gen premye amou ke l te gen pou li a. Sa se yon gwo bagay wi. Epi tou l di w chonje kote w te ye lè m pran w. Pou plis enfòmasyon, nou ka ekri m nan nimewo sa, 954 410 33 89. Imèl mwen se whythebiblenow@yahoo.com. Website mwen se whythebiblenow.com. Pa bliye abòne, like, pataje video sa. Si ou ta gen nenpòt keksyon, ou ka poze yo, m ap reponn yo. Ke Lesentespri beni nou, o non de Jezi de Nazarèt. Amèn.